W ap di hi? Par sa puissance, il renouvelle. Alright guys, byenveni sou chanèl mwen ankò. Si w te la deja, bay ti videyo sa yon like. And si se pase w ap pase, bay ti videyo sa yon like. And pa bliye abòne avèk chanèl la guys, pou w ka fè pati de beauties yo. M ap di mèsi, mèsi anpil pou tout moun ki gentan abòne avèk chanèl la. Nou p ap regrèt. Anyway, so, jodi an, kòm nou wè m leve maten an, m motive, m te stretch, m fè avwàn pou m manje and everything. So, kounya la, m ap pral met deyò. And m ap mennen nou ansanm avè m. Guys, m resi mete si a, m t ap plenyen. M mete si a kounya. M t ap plenyen m potko mete l koz li te fè cho. A tout sa m kite vantilatè a, but lè m pa ploge si a, m kite vantilatè a. M pral kay grann mwen an, m kwè. Pou moun ki poko konnen grann mwen, n ap wè grann mwen jodi a. I think, non, avan m al kay grann mwen, m ap pase pran asetòn nan CVS lan because pye m pa bon menm. Kote mouch sa soti? Gosh. Yeah, zòtèy pye m pa bon menm, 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 menm. Zong pye m pa bon menm. So, fòk m ale, fòk m al achte yon asetòn pou m retire bagay sa nan pye m. M ta pral mete yon ti lashes jodi a. M pa gen makeup nan vizaj mwen non. M ta pral mete yon ti lashes. But, m pa gen glue. M pral fè cheve marenn mwen jodi a. M kwè m ap mennen nou ansanm avè m tou. M kwè e kay grann mwen l ap vini vin fè cheve l. Paske l ap tou anba bò isit lan, l ap sot travay, lè l ap pase vin fè cheve l. Yeah, m ka tou di l, m ka tou di marenn mwen pase achte yon glue pou mwen, paske li pral achte cheve an pou m trese cheve l pou li. So, m ka tou di l achte glue a pou m ka glue pou eyelashes lan. Oh guys, m gon vant fè mal la. Fen mwa sa, bèl vlog, bèl bagay nèt k ap vini. Paske m pral an vakans. M poko ap di nou ki bò m pral an vakans lan, but m pral an vakans, timoun. M pral an vakans, m pral an vakans, m pa ka tann. M gen anpil tan m pa wè boyfriend mwen, m pral resi wè a boyfriend mwen, like, m pa ka tann. Guys, nou wè sa, jan sa ye, jan soutyen an ye sou mwen an. Soutyen sa se yon soutyen ki, li pa kòmsi dwat konsa. Li gen sa dèyè l. Se sa k fè li konsa, li toujou parèt konsa, li pa ale dwat anba mayo a. So, therefore, li toujou parèt konsa, nenpòt mayo m mete, li toujou parèt konsa. E se yon soutyen m renmen anpil paske l konfòtab. Gen yon foto mwen poste. E pa foto non, yon ti videyo m poste sou Instagram mwen. Gen yon moun ki di konsa, Or li ban m yon ti konsèy, piga m pran l mal, lè m mete soutyen an konsa, l pa parèt bèl, li pa te sou. I don't think, I mean, m remèsye l poutèt, m di l, enben ok, pa gen pwoblèm, bagay sa yo, but mwen menm, m renmen l konsa mwen. M se yon moun, guys, m vrèman pa konplike. Nou ka di m zuzu, nou ka di m whatever, but konplike, m pa konplike. Like, m pa konplekse, m pa konplike. So, sa pa deranje m. Li vrèman pa deranje m. Like, m jis mete l, si yo wè kòd soutyen an, yo wè l, si yo pa wè l, I don't know. I don't care. Alright, guys. Vin avè m. Guys, m rive nan Dunkin' Donut lan la. M pral achte yon bagay pou m bwè. Gade jan yo remanye Dunkin' Donut sa, yo refè li. Ok guys, mwen rive nan CVS la kounye a. M pral dèyè aseton nan. Oh guys, li tèlman fè cho la. Li tèlman fè cho, m te anvi bwè yon bagay glase, so m te pase nan Dunkin' Donut lan, men sa m achte a. Li se yon mango juice. Refresher li rele. It's hot, hot. Men CVS la dèyè m nan. CVS. Ah, mezanmi, gad yon lashes. That's cute. La toujou gen bèl lashes, wi. M genlè fò m achte youn. Ah, look at this one. Sa fluffy. M pral met mizik ladann la. M pa la met linèt la non. Oh oh. Sa pa m ba w linèt. Pare la pou Orlando. E madan Ririne ye. Paske lè m t anvi pale avè w la, m antre la depi 3 zè, kote w te ye ou menm? So, I was just taking a nap. Hello guys! So, nou nan demen maten la, mwen kay grann mwen an la kounya. Mwen ak grann mwen pral fè foto nan CVS lan. Li pral fè foto pou paspò li, l ap renouvle. So, m ap mennen nou ansanm avè m. Yè, m pa t vrèman fè gran choz, m pa t vrèman fè anpil bagay. So, yeah. So, jodi a, mwen kwè pita mwen prale nan, pita mwen prale nan ti fèt, mwen ka ale. Mwen poko konnen si m prale, mwen ka ale. Yep, m pote linèt, m avèg. Bon, m mete nou la, mwen ka pale avè nou. M pral fè cheve grann mwen, m pral fè yon chou nan tèt li. M te sipoze pot youn nan perik mwen yo pou m mete nan tèt li. Li gen yon perik wi, but li di m l ap chèche l, li pa ka jwenn li. So, manman met yon mayo sou ou non. Se konsa w pral rete pou fè tèt la. Epi tou e la w ap vin chita pou fè tèt la. M pa ka fè tèt la nan kwen an la kote w ye a. M ap tou met rad sou mwen. Yeah, w ap tou met rad sou ou, yeah. M pral ede w chèche rad pou mete sou. M pral ede l chèche rad pou m, e mwen k ap ba l rad jodi a, e mwen k ap ba l ki rad pou l mete jodi a. And then m pral fè yon chou nan tèt li. And then n ap met deyò. Right, ma? Yeah, oh, guys. Linèt la fè je m fè m mal. Li pa fè je m fè m mal, non. Linèt la fè dèyè lam yo fè m mal. Konnen m deja met perik la deja. And then peze lam. Manman, ann fè vit non pou n sòti la. E 2 zè l ye, e 2 zè pral nan 3 zè l ye wi. Ann fè vit pou nou sòti la. Al met rad sou ou pou nou ka. Ann al chèche rad la. Met rad la deyò deja. Met rad la deyò? Ban m al gade ki rad ou mete la. 'Cause I want you to be fancy, girl. Ou resi chwazi yon bèl rad. Sa sa ye la? Sa ye bling bling? Sa ye bling bling? Bling bling, bling bling dola. Dollar sign. Milyonè w ye. On dola. Milyonè w ye. Pede, pede, pe. Ou pral fè yon outfit of the day, wi, pou moun yo. Ou pral fè yon outfit of the day pou moun yo. Vote. Vote. Ou pral fè yon outfit of the day. Ou pral montre rad ou, ki rad ou gen sou ou. Ok? Yee! So, m pral fè cheve grann mwen. Mennaj mwen k ap ekri m la. Pa manyen bouk, kijan yo rele, kijan yo rele l? Lè w gen ke chwal la dèyè tèt ou a. Boukèt. You're done, my friend. Ou fini, madam. W ap vin fè outfit of the day la? Ah, men m bliye. M bliye tout bagay. Bon. Ou pa t pote? Bon. Bèl. Yon ti fi, mesye. Bèl jan w ye a. Crazy, wi. Oh, kòm pa gen bagay la. Gon ti kreyon sousi la, wi. Pantalon blan, mayo oranj. W ap fwote nan fou a, wi, ak radòt ou a. Sa pou mwen. Oh, manman, ban m twalèt avan. Bon. Ok guys, nou pral deplase. Nou pral fè foto a. W ap di hi? M gen new moun sou YouTube ban. M gon pakèt nouvo moun sou YouTube ban. Di yo hi non. Hi. How are you? L ap mande n kòman n ye, guys. Demwazèl la ap mande nou kòman nou ye. Oh, apa w match ansanm avè m? Ou te konnen mayo jòn abriko m t ap mete? Wi, m te di sa maten an. Lè m wè w la, wi. Li gentan prepare rad li, mete jòn abriko menm jan avè m. Madanm nan di, oh, gad kòman w bèl. Kiyès ki di sa? Madan Wa. Madan Wa. Gade chèn ou. Epi tou koulè a vibre tou. Yeah. Koulè oranj la. Yeah. Ou klere kon yon solèy. Oh, anben. Lè yo konn wè w la, yo konn w lakay ou, yo konn wè w lakay ou. Yeah. Men ou pa kab sòti pou w ap mete nenpòt bagay. Ebyen, ok guys, lè m rive m ap pran nou. So guys. Oh, ok. So, nou pase nan premye CVS. So, nou rive nan yon CVS la, yon lòt CVS, guys. Nou gon ti difikilte la, but talè, talè. Al kanpe non. I'm also gonna take three pictures and then we'll go see which one works. Ok. Vire non, manman. E figi w. Why you giving your back? Retire, ah, does she have to take off her earrings? I don't think so. It's never been a problem before, but What about this? The necklace? Maybe. Maybe just Yeah. Yeah. Ou retire. Yeah. Pa foto ba yo. Move to my right a little bit. Ok, vire sou dwat li. Sou dwat li, vire sou dwat li. Lage sa, manman, lage sa. Facing the camera, but just like facing forward. She needs to face the front, like directly. So she has to face you? Yeah, directly. Okay. I just need her to be centered in the white. Ok. Vire sou li, gade l. Vire sou li, gade l. Vire dwat, gade l. An jiyè. Pa okipe de sa. Madanm mwen di ki kote sa. Li pa pran non. Oh, ok. Ah, nice. My hands are not clean though. Is that okay, B? Yeah, it's fine. Hello guys, mwen rive lakay la. Rive lakay la la. So, yeah, m te fè sa m gen pou m fè avèk grann mwen jodi an. Epi mwen t al kay an matant mwen. Li t ap fè yon ti barbecue lakay li an. So, li pase chita manje, bay vlag avè yo. Li menm avèk mari l la. And then, avèk grann mwen. M pa vrèman fè anyen apre sa. M sonje m te di nou m pral nan party, but m pa kwè m ap fè party an. Paske m fatige, guys. M fatige. Demen si Dye vle m pral fè 10 èdtan nan travay. Apre sa, apre demen si Dye vle m ap fè 9 èdtan. So, m di, ah, ban m rete lakay. Pou m kouche, you know, panse. Defwa, e pa toutan pou nan antouraj pil moun, e pa toutan pou ap party, e pa toutan pou, you know, defwa fòk ou rete pou kont ou, pou reflechi, pou, you know, pou pale a tèt ou, pou aprann konn tèt ou. Gen moun ki toujou pè rete pou kont yo. So, mwen menm se yon moun, I'm a loner. Like, m pa mind rete pou kont mwen. So yeah guys, so m ap fèmen vlog sa la, but avan m fèmen vlog la, m ap montre nou sa m t achte, 'cause m te achte bagay yè, m te achte kèk bagay yè, lè m t al achte acetone nan. Nou konnen, like, fi pa janm sòti pou achte yon sèl bagay vre. M al nan CVS la pou sèl acetone nan. Epi tou m gentan sòti ak yon pakèt bann bagay. So m ap montre nou sa m t achte a. And then m te pase nan Whole Food lan tou. Paske m pa gen anyen la pou m fè. M pa gen anyen nan frijidè m nan pou m fè pou demen si Dye veut. So, yeah, m te pase achte kèk epina. M manje epina anpil, guys. M manje epina anpil. Paske mwen anemi. Wi, pa manyen kabann mwen non, guys. Paske mwen anemi, so m manje anpil epina. Gen yon ti chat ti kouzen m nan adopte, like, he's so cute, guys. He's so cute. Yeah, mwen renmen ti chat la. Fè m anvi achte yon, adopte yon ti chat tou. So yeah, m t achte acetone nan. So yeah, acetone nan achte a. Li pa mal non. Acetone sa. Tout acetone fè menm travay la. But depi w kite l vante sèlman, m kwè l p ap mache. But yeah, apre sa m t achte eyelashes sa. Eyelashes sa se aleman li ye. Magnetic lashes. Epi tou m t achte, sa e jodi a m achte sa, m achte vitamin nan ankò. Vitamin sa, guys, m sipoze pran l toutan, toutan, toutan doktè m ap kouri dèyè m pou m pran l. But m pa janm kòmsi kòmanse l pou m fini l. But cette fois-ci, m achte sa, m ap fini l kanmenm. B12. M t ap plenyen, m t ap di konsa m pa t genyen glue pou m mete eyelashes lan. So, m achte glue. M t achte glue a yè. So, nan Whole Foods la, m achte epina. M pa t jwenn epina m te bezwen an. M pa renmen baby spinach lan. Baby spinach lan pa fè anyen pou mwen. Li pa gen anpil ladan. M achte strawberry. Strawberry an m toujou fè smoothie ansanm avè l. Smoothie an m melanje l, m fè strawberry, m mete bannann, m mete lèt, m mete kèk vitamin, kèk poud vitamin. Epi tou m achte pwa. M achte pwa. Pwa bon. Pwa bon anpil pou mwen. Paske li fè m ka al nan bathroom byen fasil. M achte peach. Epi tou m achte jenjanm. Jenjanm. Se yon bagay m pa janm manke lakay mwen, wi, jenjanm. Toujou gen jenjanm. Pa janm pa gen jenjanm lakay mwen. Paske jenjanm se medikaman, guys. Chèche yon ti liv. fransè pou m li la, paske m gen yon liv fransè. M gen plizyè liv fransè la. Chak lè m al Kanada, m achte yon liv fransè. Konnen, si m pral pare al nan peyi fransè, fò m pale fransè. Fò fransè a tounen. Fò fransè a tounen, guys. E m wè fransè a prèske ale nèt. Fransè a prèske ale nèt. Mwen ka li, lè m li, mwen li byen. Lè m eseye pale, mwen ti jan bliye mo yo. But, lè m ap fè egzèsis yo, like, oh, yè m eseye fè yon egzèsis an fransè. M wont, wi. Oh, m wont, guys. 'Cause m tèlman vèb yo, m bliye vèb yo. So, kounya la, m pral eseye, like, you know, get back to it because fransè a m ap bezwen. M ap bezwen fransè a. Ok, guys, sa m pral fè la, m pral retire rad sou mwen, epi tou, m pral li, and then maybe m ka kòmanse edit, epi tou, prepare m pou demen si Dieu veut. M ka fè manje pita. Yeah, m ka fè manje pita. But, matant mwen te ban mwen mayi. Ban mwen chicken avèk hot dog. So, m ap kite manje sa pou demen si Dieu veut. Epi tou m ap fè epina pita avèk smoothie an pou m al travay demen si Dieu veut. Tout bil mwen yo, m itilize ti kaye sa pou m mete tout bagay, m mete kontwòl, tout bagay pou m kontwole bil mwen yo, ki lè yo sipoze peye. I keep track of everything nan sa, nan ti book sa. So, e sa m pral fè la kounye a. Nou konnen mwa jiyè a fèk kòmanse, so bil yo pral kòmanse peye. And mwen potko fè pou mwa. So, e sa m pral fè la. Fòk bil yo peye, nou konnen nou pa ka pa peye bil nan Amerika. Li vrèman, vrèman enpòtan pou genyen yon kaye pou mete tout sa ou sipoze peye pou ka, you know, pou tèt ou ka an plas. Mwen renmen konsa m jere kòmsi, like, stress mwen, paske depi bagay mwen yo pa an lòd, and then m pa konnen kisa m pral peye mwa sa, kisa m pral peye mwa sa, like, li fè m strese plis. So, mwen renmen an lòd avèk bil mwen yo. Alright guys, mwen te byen kontan ansanm avè nou jodi a. Mèsi, mèsi anpil. Si w te pase sou chanèl mwen pou te gade ti videyo sa, ti videyo enteresan sa, pa bliye abòne avèk chanèl la. M ap byen kontan gen w sou chanèl mwen an. N ap wè a la pwochèn. Bye beauties.